Yeah. Bèl ti pitit, kòman ou ye? Yon gwo koze m vle rakonte w. Sa fè lontan ke m ap chèche w. E jodi a m vle afwonte w. Sou anndan kè m kisa m santi. Cheri m renmen w se pa manti. M pa vle w tande sa moun ap di. M vle mennen w lwen sa m garanti w. M anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, baby kite m mennen w. M anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, tanpri kite m mennen w. M anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, baby kite m mennen w. M anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, m anvi pran w mennen w, cheri kite m mennen w. Baby, m anvi pran w pou m ale byen lwen. Mwen kou Jezi pou pale pou mwen. Hi guys, kòman nou ye? Jodi a ankò nou tounen pou yon bèl videyo ki se 3 defo ke m pral di madanm mwen genyen, kote ke l pral di 3 defo ke m genyen tou. So, m swete nou rete la, pa ale pou nou tande ki defo madanm mwen genyen. So, m ap kite l salye nou. Bonjou bonswa mes amours m ta swete sa map mandel m ta swete nan defo lap di a se pa li ki ajoute defo l mwen menm map bal vrèman 3 defo li genyen e si vle map bay nenpòt 4 oubyen 5. Menm jan tou pou e pa mwen kap ajoute e pa mwen kap ajoute defo ke map bal yo se defo l tout bon. Ok. E kòm mwen te kòmanse nan kalite yo. Avèk plèzi la madam map tandew nan defo yo. Ok. M ka di premye premye defo m rayi nan li se ke gen de bagay li pa janm prezan. Kote pou l ta prezan, li pa janm prezan. Li toujou ap di, ah ou ka fè sa, ou ka fè l, malgre l wè ke m pa ka fè l. Ou ka fè l, kòmsi. M sonje lè m fèk ap vini kote m ye a, m poko rache yon mo. Men li vle pou m ka fè tout bagay. Ou ka fè sa. Ou ka al lopital sa. Ou ka. Pandansetan se li menm ki ta pou prezan. E jiskaprezan, m ap sibi l. Ah. M ap viv defo sa. Se yon defo m vrèman toujou ap repwoche l pou li paske m vle l plis prezan. Il est vrai guys, li toujou repwoche m pou sa, men se pa fòt mwen. Nou konnen ke n ap viv nan yon peyi, ou imajine n ap viv nan yon peyi kote ke nou peye kay pa mwa, e nou fè pwovizyon pa 2 semèn. So, gen seri de bagay vrèman e mwen pa vrèman prezan. Tankou lekòl pou pitit mwen, si se pou l ale lopital. Bon, gras a Dye, pitit mwen pa janm tèlman malad grav tou, pou ta di, pou ta ban m tèt chaje. Wi, tankou lekòl la, pou reyinyon, so, m pa vrèman prezan nan sa yo vrèman paske m ap travay, li toujou vle pafwa pou m ta la tou, men, nou konnen. Yeah guys, premye defo madanm mwen genyen, Dèfwa, ki konn fè m ri tou, men ki pafwa ki vrèman nwizanse m tou. Madanm mwen se yon moun, si w wè l ap leve yon epeng, non. Madanm mwen se yon moun, li gen dwa ap leve kay la. Depi l pa gen moun avè l, l ap leve kay la pou kò l. Men depi l gen yon moun la, li gen dwa ap leve yon epeng, fòk moun nan ede l leve epeng nan. Si moun nan pa ede l leve epeng sa, hey! Ou pa bon moun pou li. Ou wè jou sa, ou pa janm konn fè anyen menm. Ou te mèt t ap ede l chak jou. Ou pa janm ede l. Sèlman jou paske ou pa ede l leve epeng la. Dèfwa m konn tèlman santi m nwi. Ou konnen, jou lasemèn ou pa vrèman gen tan. Ou gen sèlman ti grenn jou dimanch lan pou repoze. Dèfwa m santi m ta dòmi, m ta leve bò 2 zè, bò 3 zè apremidi. Men li menm depi l leve, li gon aktivite l ap fè, fòk ou ede l. Dèfwa l vin leve m, ou di mwen, li di w, ou menm si w la, ou pa itil anyen, se sèlman dòmi. Men m ap fè manje a la, menm ou ta menm ede m pile epis la, ou p ap ede m. Ou ta menm mete pwa nan dife, ou ta blende pwa pou mwen, men l bon, men pandan m ap fè sòs. Hey! Dèfwa l ap pale tou, m fè kòmsi m pa tande. Zye m konn klè, m konn, m fè kòmsi m pa tande. M pa santi m te ka leve vrèman. Se defo sa madanm mwen genyen. Kèlkeswa moun nan, si w pa konn bout madanm mwen, si w pa yon moun ki sèvyab, ou pa ka rete bò madanm mwen. Sa, se yon defo tout bon. Ou wè bouch li mare. Ebyen, m pa di moun nan ede m, men. Ou pa okipe, li pa okipe w menm. Ou menm m konn tou ede m, men si se yon lòt moun ki la, si se yon lòt moun, si se yon lòt moun, li p ap di l ede l non. Men, tanperaman l, w ap wè tanperaman l chanje. Bouch li ap boude. Bouch li ap boude san moun nan p ap konnen si se pou l ede l, si se pa pou ede l. Men si se mwen, l ap ban m chalè. Sa se premye defo madanm mwen genyen, m pa renmen. Sa de defo yo. Wa reflechi la, reflechi pou jwenn yon defo pou mwen. Tèlman m pa gen defo. Tèlman m se bò sa ki pi. Ki pi. Oh, nenpòt defo bon m pa gen pwoblèm. Kit li tchak, kit li pa byen. Nenpòt la. Ok. Dezyèm defo m gen ansanm avèk mari m depi l lakay mwen egzak espesyalman sa k fè mwen menm m pa ka di ke si l pa lakay mwen paske menm nan travay li an m pa konn vini san m pa di l se yon se yon abitid m panse depi lè nou fèk rankontre m pa konn m pa yon moun k ap bay moun sipriz kòmsi debake sou li san m pa di l. M ap jis jere kè m tou, paske malgre se yon abitid gen moun ki p ap asepte genyen l, se mari l, yo ka al kote nenpòt lè, nenpòt, nan. Pou mwen non. Men defo li gen depi l vini lakay la, telefòn li toujou sou silans, sou vibrasyon oubyen sou silans. A non. M pa renmen l, sa montre m ke w ap kache yon bagay. Guys, e pa sa, se pa paske m ap kache yon bagay, men ni. M pa tolere lè telefòn mwen ap sone san rezon. Menm li menm tou pafwa li konn fè move san, tankou m gon pakèt chanèl mwen abòne ansanm avèl, lè YouTube ap voye notifikasyon sa yo ban mwen pafwa, sitou lè m andedan an la a nan chanm lan, entènèt la pa fonksyone nòmal, se lè m soti nan salon an, epi sa ka rive te gen 3 4 moun ki te pibliye videyo, Facebook, YouTube, Instagram, tout notifikasyon sa ap monte sou telefòn mwen. Dèfwa Telefòn nan rete lap sone san rete epi m pa janm wè sak fè lap sone a. Se rezon sak fè m toujou itilize telefòn mwen sou vibrasyon. Menm lè m nan travay mwen, menm chèf travay mwen konn ap rele m, li banm nenpòt 3 apèl, m pa wè apèl la. Paske m pa renmen lè telefòn. Depi l sone, m wè se pou granmesi l sone, li fè m fache. Se pou rezon sak fè m toujou telefòn mwen toujou sou vibrasyon. Wè, al pa janm di m sa non guys. Li pa janm di si sa deranje l. M pa nwi. Non, m pa nwi non. Sof ke, m pa konnen si nan travay ou se konsa w ye tou. Non, telefòn mwen toujou sou vibrasyon cheri. Petèt gen dwa se lè sa. Lè m la. Non, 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 non. Telefòn mwen toujou, toujou sou vibrasyon. Pa janm pa sou vibrasyon. Ni lè m nan travay mwen, ni lè m, lè w rele, lè w wè m nan travay la, ou rele m ou toujou jwenn mwen paske telefòn mwen toujou nan pòch mwen. Sof ke lè m la, telefòn mwen pa nan men m, se yon kote m lage l. Swa m lage l sou tab televizyon an oubyen sou kanape a, li pa nan men m. Men telefòn mwen, lè m nan travay, telefòn mwen toujou nan pòch mwen, depi l vibre, m konnen. Dezyèm defo ke m gen ansanm avèk madanm mwen timoun. Ou wè sa, se yon defo grav, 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 grav. E se defo sa k ap fè m tounen l lakay granmoun li tou. Madanm mwen pa cho. Madanm mwen pa cho ditou, ditou, ditou. Mwen menm, mwen se nèg mwa janvye. E moun, moun ki fèt nan mwa janvye yo konnen yon moun ki kaprikòn kòman l cho. Mwen menm s on moun ki cho anpil malgre tou m gen lè m. M gen lè m cho, m cho, m cho, m gen lè tou m frèt, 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 frèt. Se konsa ke m ye. Moman ke m cho a, m pa gen pwoblèm, m ka frape 3, 4, 5 fwa pa jou. Men madanm mwen li non. Li pa konsa. Li toujou ap di, oh non, pouki w ap di sesi, w ap sela bagay. Guys, kijan, Koko, kijan li ta vle pou m cho? Imajine w yon moun, li fin gate w, kòmsi m prèske di m viv, malgre l nan vi m, m prèske viv yon vi selibatè. Paske, yon moun ou wè yon sèl jou, e jou ou wè l la, se pa tout jou a ou wè l. Paske li ka vini bò 3, 3, 4 è. Epi lè fini, li senp dòmi. Petèt jou vini an m pa, m alèji ak jou samdi, petèt sa. Pa vre guys, m vini lakay mwen chak jou, sof ke m pa dòmi lakay mwen. Oh, ou vini lakay mwen chak jou, m gen anviwon inèdtan edmi m fè lakay mwen chak jou. Oh oh. Dèfwa l konn dezèdtan tou paske m konn vini bonè nan 5 è. So, li pa cho menm, son eskiz l ap chèche. Byen si. Li fache w menm. Petèt avèk distans lan. Distans lan gate m. Ok, m swete lè m pa travay, lè m pa travay jan m ap travay la ankò, e m swete l bay yon lòt rezilta. E m ap toujou di nou sa. Sa se yon dezyèm defo ke m pa apresye lakay madanm mwen. Men dezyèm defo m genyen. Pa bliye m pa t kòmanse yon fwaye. Ah bon, se tout fwa nan fwaye a m frèt, se ou menm. Non, sa se de nati l ye cheri. Se pa fòt ou, se de nati l ye. Se pa fòt pa m tou. Se de nati l ye. Paske se pa sèl mwen ki fè jan de travay sa yo. Gen fi ki petèt se chak 3 semèn yo wè mari yo. Yo pa wè l chak jou, men ou menm ou gen chans wè m chak jou. E te mèt se, e te mèt. Ou vini, defwa ou pa menm konn gen tan pou manje selon lè manje a fèt e vide ou vide l pou al ansanm avè l. Wi sa depan, m konn vini ta pafwa, men pafwa tou m konn vini bonè si nou ta gen yon aktivite n ap regle. Ki aktivite? Nou pral fè yon transfè. Pou nou ta gentan, pou nou ta gentan regle. Ok, twazyèm defo. Guys, m rayi nan mari m se ke Li toujou renmen lè yon fi, m pa konnen si se yon fi yon fi l ap file oubyen yon fi ke l gon je pou li, li poko di sa, lè yo mete yon grèf oubyen yon alonj pandansetan lè se mwen ki mete l, m pa janm bèl pou li. E m tandiske mwen menm m wè m bèl e moun ap di m bèl, li menm non pandansetan l renmen l nan tèt li kidonk li pa janm apresye. Guys, gade madanm mwen jan l ye la. Ou wè m pa gen pwoblèm. Si madanm mwen di m li prale nan salon 3, 4, 5 fwa nan semèn nan, m pa gen pwoblèm avèk sa. Mwen vrèman alèji, tankou lè m pase men nan tèt madanm mwen pou m santi yon bagay di, yon bagay rèd anba men m. Mwen vrèman vrè. Dèfwa se pa paske, e pa paske alonj lan pa bèl nan tèt li non. Men m alèji ansanm avè l lè m pase men nan tèt li, epi pou m santi bagay la fon zouk anba men m, kòmsi se yon graji anba men m, mwen vrèman alèji ansanm avèk sa. M pa renmen l. Wi m konn wè gen moun ki mete l, m renmen l vrèman. M renmen l a distans. Paske ou pa konn wè gen yon bagay ke w renmen, Ou renmen l, men ou pa renmen l pou tèt pa w. Se konsa ke m twouve m. M pa renmen wè lè madanm mwen mete fo cheve. M pa renmen l ditou, ditou. M toujou di l sa. M pa gen pwoblèm cheri. Si w vle ale nan salon 3, 4 fwa, m ap kreye yon fason pou m voye w nan salon 3, 4 fwa pa semèn. Men please pa mete fo cheve. Men malgre l pa li renmen mete l paske l son moun ou wè longè cheve l li malpwòp li pa renmen penyen so li toujou kontinye mete l. Men pou mwen menm lè se pa paske m gen pwoblèm avèk sa. Se pa paske m gen pwoblèm pou l achte l men mwen pa renmen wè l. M pa renmen wè l. Sitou lè nou kouche ansanm li vrèman nwi m. E tankou lè m fon ti pase men m epi pou m santi waw. E m panse gen moun ki pa renmen l tou, se pa sèl mwen ki pa renmen l. N ap konprann, n ap eseye konprann sa m sa m di a. Se tout bon tout bon m pa renmen l. M renmen wè l a distans, men m pa renmen wè l pre. E nan chèche wi ou jwenn twazyèm nan. Tèlman m pa gen defo. Ou gen. Guys, twazyèm defo madanm mwen genyen, defwa ki fè m santi m ta kite kay la pou li. Madanm mwen renmen pale anpil, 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 anpil. Sitou lè l pa nan sans li. Ou wè pou li gen pou l ap reveye tout sa k te pase lontan nèt, tout bagay ansyen nèt. Epi pou l ap reveye. Epi, defwa, w pa wè sa k fè pale anpil la non. On senp ti bagay, on senp ti jès. Epi wè l kòmanse pale, l kòmanse pale, l kòmanse pale, l kòmanse pale. Dèfwa m santi m nwi, m santi m fache tout bon. Men si m montre l m fache, l ap pale plis. Dèfwa m oblije m bay vag. M kite l. So, sa s on defo m vrèman, malgre pa twò lontan la nou chita nou pale sou sa, paske ou konnen, lè ou nan yon relasyon gen bagay ki te pase deja, w ap reveye, w ap reveye yo, so sa ka toujou mennen ti pale anpil. Nou pale sou sa, m espere ke menm si l ka pale anpil men l p ap retounen sou ansyen bagay ki te pase deja. L ap pale sou prezan. E bon, kòm li p ap konnen sa k prale nan fiti, m pa ka di l ap pale nan fiti. Men se tout fi k renmen pale anpil dja. Men ou pi mal cheri. Ou pi mal. So guys, nou te wè tande 3 defo ke m genyen e nou te tande 3 defo ke madanm mwen genyen tou. Mwen espere ke nou pataje videyo avèk zanmi nou paske nòmalman nou gon gwo travay pou nou fè. Travay ke nou gen pou nou fè se ede nou pouse chanèl la pi lwen. E nou ka wè kòman ke nou dekouraje pou nou pote videyo pou ou. Nou te ka pote, nou te ka fè plis sakrifis, men se paske nou wè sakrifis nou yo, yo prèske an ven. E si toutfwa ou ede nou pataje videyo yo pi lwen ke posib, ou ede nou fè views avèk videyo yo, se si ke nou ta fè plis sakrifis, se si ke nou ta pote videyo pi fas, pi dri pou nou. So, nou gen yon gwo travay pou nou fè. Lè ke nou jwenn yon videyo, tanpri, pataje l ansanm avèk zanmi nou, avèk fanmi nou, fè plis moun wè l. E, jan ke m te di nou an, nou chak ki sou chanèl sa, nou gen yon rekonpans. Nou gen yon rekonpans. So, jis ede nou pouse chanèl la. Mwen te kontan ansanm avèk nou, se te zanmi nou Richard avèk Naël ki t ap pataje defo avèk kalite. Defo, defo. E so, m espere ke nou kontan gade videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo. Ti bizou cheri. À la prochaine.